Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a, dimanch 5 janvye 2024. Nan videyo ke mwen fè sou Portaria Interministerial nimewo 51 an, Portaria ki pale de kesyon viza imanitè pou Ayisyen, rezidans pou Ayisyen e de pwogram Lula a, mwen wè genyen anpil kesyon. Genyen kesyon ke m deja reponn nan videyo an, donk m ap konseye yon moun regade videyo a ankò. Konsa tou, nan videyo ke mwen fè konsènan salè minimòm peyi Brezil apati premye janvye ki sot pase an la, genyen anpil kesyon. Malgre genyen ladan yo ankò ke mwen reponn nan videyo. Jan ke nou deja konnen l, jodi an dimanch, dimanch aprè midi, toujou genyen live sou Facebook avèk sou YouTube. Donk si w deja yonn nan abòne, yonn nan moun ki abitye nan live sa yo, aprè midi an, 3 zè nan lè Brezil, 1 è nan lè Ayiti, nou ap tann ou pou abityèl live nou chak dimanch aprè midi, kote nou pral reponn anpil kesyon, prensipalman sou 2 sijè sa yo. Ou menm ki ap gad videyo sa sou TikTok, se pa bliye m bliye moun TikTok yo, live TikTok yo ap vini pi devan, ou menm ki sou TikTok lan ki ap gade videyo sa, pita 3 zè nan lè Brezil, 1 è PM lè Ayiti, vini sou Facebook lan, chache Jonas Amazan, vini sou YouTube lan, chache Jonas Amazan, pou ke w kapab poze kesyon w poze nan kòmantè TikTok lan, pou w kapab poze l nan live lan e jwenn repons avèk li. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè pita.